Bonswa tout moun, kòman nou ye? Fò m di nou ke zen an anpil, zen anpil, anpil zen nan repiblik, tout sa k ap di, tout sa k ap fèt nan moman la. Fò m di nou byen, nan moman la, nou konnen, e avan nou ale pi lwen nan zen an, genyen e Lyon ki fè yon gwo gwo aksidan, e gen menaj Lyon ki mouri nan aksidan an, e gen yon lòt moun ki mouri ankò, e Lyon sòti vivan. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, sanble ke se dyab Fednaelle ki pati dèyè Lyon. Paske Lyon te prezante machin nan kòm machin li e daprè enfòmasyon k fè jwenn nou ke machin nan pat machin Lyon vrèman, se te machin Fednaelle. E se tout sa yo nou pral detaye pou ou la. Nou gen Shabba ki tou ki k ap sikre a madanm ni nan telefòn ki 100 lè nou tande Shabba retounen avèk madanm li. Mezanmi anpil zen nan la repiblik e nou gen Blondedy Ferdinand e gen Blondedy Ferdinand ki k ap fè anpil buzz, genyen Jenny Queen k ap fè anpil pale e gen Hervé Laplanta ki bay anpil, anpil enfòmasyon sou dosye Shabba. Men, ann pran yon ti poz, n ap tounen tou kout. Moun ki la avèk ou a se Kaliko, Kaliko Show. E pou sipòte nou YouTube, Facebook, oubyen ou kapab sipòte nou sou MJ.TV. E ou kapab sipòte nou la, ou kapab sipòte nou. E si w renmen videyo sa a, e pa bliye kite yon like, pataje l, lage l nan plizyè gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram, toupatou pou w kapab sipòte nou. An nou kontinye avèk enfòmasyon yo. Hervé Laplanta ki revele ke Shabba ap sikre a madanm ni, k ap retounen la nan jou ki gen pou vini yo. Se enfòmasyon nou pral tande Hervé Laplanta k ap bay detay. Nou genyen ankò, nou genyen nou konnen ke Blondedy Ferdinand ki fè yon pòs e kote ke li te ekri li sou Facebook, epi fanatik yo ap di, poukisa ou pa pale a Jenny Queen pou l fè strong okipe timoun li gen ak Fednaelle yo. San pèdi tan, Blondedy Ferdinand pa t pèdi tan, li te tou reponn moun sa, li te di, se pa Strong ki pa okipe timoun yo, men se Fednaelle ki pa bay opòtinite pou okipe timoun yo. Li di wè si Jenny Queen ban m pèmisyon, m ap mete foto deyò pou nou wè kiyès ki genyen tò. Mezanmi jan map di nou lan se anpil zen nan la repiblik anpil bagay ap pale gwo koze. E jan m wè la sanble ke e zen kòmanse pran lòt dimansyon e daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou. Majorite fanatik Blondedy Ferdinand se fanatik Fednaelle François ki renmen Fednaelle anpil e ki renmen Blondedy anpil. Ki kot zen sa prale, ki kote sa pral rive. Antouka, n ap swiv. Men, fòk Blondedy panse zen li te gen avèk Florence lan, se pa menm zen an ki la jodi a, se yon lòt zen. E nou gen e Pè Jojo, Manbo Similòm, E tan dot toujou k ap mande moun bay Jenny Queen fè pwomosyon pou biznis nou. E fò m di nou paj Instagram Jenny Queen nan e pa pran, yo pran l vre, sanble se buzz k ap fèt. Ann ale avèk enfòmasyon yo. So, si w fèk rive sou paj sa, sou chanèl sa, e kite yon like pou w kapab sipòte travay la. E si Jenny Queen ta ba l aksè, l ap pibliye tout konvèsasyon kote Ricardo Nelson ap kriye pou l kapab peye bil timoun yo. Sa se Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand fè yon lòt pòs, li di se mwen ki nouvo manadjè Jenny Queen pou le moman. E se li k ap fè koze isi. E Blondedy ki manadjè Jenny Queen pou le moman. Antouka, n ap swiv kòman dosye sa prale. Èske y ap ede? Mwen m pa gen pwoblèm avèk ede an, men il sifi ke ede a fèt nan lòd e disiplin. Avèk, ann kontinye avèk enfòmasyon yo, nou gen fanatik Fednaelle yo tou ki fin anraje, ki fin anwoyo, depi yon moun fè yon pòs, yo toujou vin fè kòmantè. E fòk Fednaelle pale avèk lame a, met yon ti prensip nan lame a. Sanble lame a pa gen yon antèt vrèman, paske li pa ka konsa. Ok, li pa ka konsa. Enfòmasyon k ap vin jwenn nou la. Ann ale toujou avèk enfòmasyon yo, jan m te di nou an. E nou konnen Lyon ki fè gwo aksidan yè swa, kote gen 2 moun ki pèdi lavi yo, gen moun ki fè konnen se te mennaj li ki te nan machin avèk li. Men, n ap swiv dosye sa pou pi devan toujou. Ann kontinye avèk enfòmasyon k rive jwenn nou, Shabba k ap sikre a madanm li nan telefòn, ki gen 90 pousan chans retounen avèk li. E nou pral jwenn tout enfòmasyon avèk Hervé. Bonsoir, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Èske n anfòm? Bon, m espere nou anfòm kanmenm. Nou pral fè yon ti pale sou bagay k ap pase Sendomeng lan, bagay Shabba a. Nou pral fè yon ti pale de sa la, en peu de mots, paske sa fè kèlke jou, wi, bon, kèlke tan m pa live, men m panse ke li enpòtan m fè yon ti pale la de sa k ap pase, paske gen de nouvèl enfo ke mwen fèk jwenn la. Donk, m pral pataje enfòmasyon sa a avèk nou. M salye nou, kèlkeswa kote nou ye. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa a. Mwen salye w, m di w bonjou e bonswa. Bon! Ban m tann, ban m tann, ban m tann anpe moun monte toujou. Ban m tann anpe moun monte toujou. Semèn sa a m ap dread. Semèn sa a m ap dread. Ban mwen, wouyy! Ban m fè yon ti ranje kò m byen la pou m fè yon ti pale la avèk nou. Wouyy! Ayayay. Alright. Ok. Dabò, nou tout deja, nou tout konnen ke mwen menm avèk Shabba, nou te gen ti pwoblèm pèsonèl. Sa gen 2 semèn, omwen, wè, 2 semèn, si m pa twonpe m, Shabba te rele m pèsonèlman, aprè ke nou te nan yon fowòm ke mwen genyen ki rele HMZ, Haitian Media Zen, kote nou t ap sanse retranche ti kontansye ke nou te genyen, epi Shabba te vin rele m pèsonèlman pou nou te kapab klarifye sètèn choz. E sa gen 2 semèn mwen di l, ok, e mwen ak Shabba nou deside e antere la hache de guerre. Ok, je vous le dis, puisque nou te konnen, nou te byen, nou vin pa t byen. Ban m di nou, pou listwa e pou la verite. E paske gen anpil moun ke m ap voye monte yo pa konnen, yo just tonbe pale san yo pa konnen. Ban m di nou egzakteman sa l te ye anvan m vin antre nan dosye Shabba a an plen. E lè m byen avèk yon moun, tande, lè m byen avèk yon moun, m ap goumen pou ou, m ap touye pou ou, m ap fè tout bagay pou ou, paske mwen pa janm fè anyen a mwatye. M se yon nèg ki antye nan tout sa m, nan tout relasyon m ye, relasyon amikal, relasyon santimantal, relasyon dafè, mwen se yon nèg ki antye. Quand je suis avec toi, je suis avec toi. Quand je ne suis pas avec toi, je ne suis pas avec toi. Je suis comme ça. Men piske nou konnen deja, mwen nan medya, lavi m yon ti jan difisil piske m byen anpil nèg, lè w byen anpil nèg, nèg la vin santi ke paske w byen avè l, gen enfòmasyon w pa ka bay. Se konsa l ye nan medya ayisyen an jeneral piske nou nan yon milye ki trè piti, donk tout moun konn tout moun, tout moun byen a tout moun. Donk, lè w bay yon enfòmasyon, si w bay enfòmasyon sou atis lan, malgre atis lan se zanmi w, atis la vin santi ke w gen pwoblèm avè l, malgre ke li konnen sa w di a se verite, men piske ou bay enfòmasyon an, li di, a ou se zanmi m, ou nan medya, ou bay, e pa pou w bay enfòmasyon. Li pa ka, li pa ka konsa. Ozetazini, Kanada e ayè, menm si w se zanmi yon politisyen, yon atis kèlkonk, ou se jounalis, tu fais ton travail. Se enfòmasyon ou bay enfòmasyon. Sepandan, ou pa dwe bay fos enfòmasyon. Kisa m vle di pa la? M vle di ke pwoblèm Shabba kòmanse depi lè Roberto Martino te fè yon videyo pandan premye bagay Madan Shabba te sòti, te gen plizyè foto, bagay, videyo te sòti. Epi bagay sa te fè yon skandal. Epi Roberto Martino te fè yon videyo, te di bon, pou l ap pale de karma. Nan sans ke li te gen madanm li, ti mesye djakout yo te fè yon kanaval, sou di yo manyen madan Bèto. Bagay sa te kraze maryaj li. Dayè, li te nan kont a madanm li deja, e gen ti pwoblèm, epi yo te sou wout pou yo rekonsilye, epi kanaval sa vin kraze tout bagay, donk misye pèdi fwaye l. Donk, Roberto pale de bagay sa, donk li pa pran plezi ladan l, sepandan, sa k te rive l la, se li k rive Shabba la, pou l pale de lè w fè yon moun mal, sa w fè a, l ap tounen kont ou menm. Mwen jis pran videyo Roberto a mwen pataje sou paj Facebook mwen. À aucun moment de la durée, j'ai jamais parlé de la famille de Shabba, madanm li, jamais. À aucun moment. Shabba, jan m sot di talè an, lè w se zanmi atis, atis yo pa vle bay enfòmasyon de yo. Shabba fache, li di se mwen ki lage bagay oubyen pale bagay madanm li, fanmi l. Men à aucun moment j'ai jamais fait ça. Sa se pou listwa e pou la verite n ap pale de sa la. Epi, piske m konnen m pa gen a Shabba, c'est un ami, c'est un frère, nou pa gen nan kont. Ok, si m konnen m nan kont avè w, m wè w, I don't give a shit, m pa pral rele w, m pa care. Mwen nan festival Miami, pandan m sot nan chanm mwen, nou tout te nan menm otèl, epi m jwenn Shabba chita avèk madanm li nan deyò a, deyò otèl la, gen yon ti lòbi, moun ka chita, bagay sa yo, epi m wè madan Shabba, m salye l, m ba l lanmen, li pran salitasyon, li pran lanmen an. M lonje lanmen bay Shabba, Shabba di, non, m pa pran lanmen, m pa pran lanmen. M sipri. Non, m pa pran lanmen lanmen, ou ta atake fanmi m. M di, a bon? Te gen anpil moun ki te la, Fred Lizaire, anpil lòt medya te la, yo sipri, yo etone. M di, bon, ok, pa gen pwoblèm. M salye w, kòm m pa gen pwoblèm avè w, pa pran lanmen, ok. Amitye an tou gate. Kounye a m vin wè nou pa zanmi. Pa la swit, mwen vin desann Ayiti. Ah, m tape Shabba. M tape Shabba. Je vous le dis. Nou konnen m se yon nèg m ap di bagay la egzakteman jan l ye a. Epi m vin aprann Shabba rele mèt radyo, Shabba bay pawòl, Shabba rele yon pakèt moun pou ap bare. M ri. Tout sa Shabba fè m konnen. M ri. Epi, sa rete la, nou vin pa zanmi ankò. Epi Shabba, nou pale tout sa. Tout sa m ap di nou la, nou pale de sa. Pandan Shabba te rele m, nou pale de sa. Ok? Epi, sa rete la, nou toujou pa byen. M pa byen avè w. M ka ba w ti frap. Men, se nan show business. Nou ka pale de lòt. Sa rete la. Men, Madan Shabba, se pa yon moun ke pèsonèlman je connais, se pa yon moun ke mwen janm rankontre pèsonèlman, quelque chose du genre, ok? Men nou gen anpil zanmi an komen, anpil, anpil zanmi an komen. Nou gen de trè bon zanmi an komen. Sa rete la. Ok? Sa se pou m te di, pou m te fè ti pale de, pou m te fè ti pale de pwoblèm mwen te gen a Shabba. Kounye a, ban m tounen nan, Ban m tounen nan kesyon bagay Shabba madanm li kout la. Lè m vin ap aprann sa k ap pase, Shabba, madan Shabba vin separe a Shabba, anpil pwoblèm. Yo te kite yon premyè fwa, yo tounen, etsetera. Sa m toujou di anpil moun, medam e mesye, se ke Nenpòt foto, nenpòt videyo ou lage sou rezo sosyo, ça ne vous appartient plus. Mwen di moun sa a plizyè repriz. Tout foto ou videyo ou lage, ou lage li piblik, li pa pou ou ankò. Sèl sa moun pa ka, yo pa ka fè avè l, yo pa ka pran l pou itilize pou anyen ki jenere lajan, san ke yo pa gen aval ou, san ke ou menm ou pa benefisye yon bagay. Si yon konpayi pran foto, videyo, li fè spot piblisitè, ou ka sou yo, ou ka fè kòb avè yo, etsetera. Men, moun nan ka pran foto, videyo, li lage nenpòt kote li vle. Pa gen lalwa sou sa. Nou klè sou sa. Yo pa ka pran yo pou fè pwopagann politik, etsetera, etsetera, men moun nan ka pataje. Ou di yon mesaj, yo ka pataje l. Ou di yon bagay, yo ka pataje l. Madan Shabba gen Instagram, li toujou ap pataje foto, bèl ti foto, bèl ti bagay sexy, etsetera, etsetera. Li konn fè de pòs, li fè yo, mwen m pataje yo. Se pa mwen pirate telefòn li, m pa pirate email li, m pa pirate anyen, mwen pataje. Shabba toujou estime ke se mwen ki ap lage afè fanmi l. Ça n'a rien à voir, absolument rien à voir avèk kesyon pataje bagay. Sa rete la. Nou pa pale, chak moun nan bò pa yo. Menm Steeve Khé, menm Steeve Khé, m sonje epòk lè l te nan djakout. Jan Steeve Khé konn ap kriye, plenyen pou sa Shabba fè l pase nan djakout. M ap gen pou m pale de sa yon jou. M pa sou dosye Steeve Khé jodi a, se Shabba m ap pale. M ap gentan pale de Steeve Khé yon lòt lè. Ann rete sou Shabba. Bon, nou wè sa k pase la Sendomeng lan. Se yon bagay ki ekstrèmman grav. Jan m di nou talè a, mwen gen enfòmasyon ke m resevwa la m pral pataje avè nou. Men se yon bagay ki ekstrèmman grav sa k rive la. Dabò, mwen menm, ban m pran yon egzanp sou tèt pa m. Mwen menm gen fanm m avè, bon, pa egzanp, premye madanm mwen, premye madanm mwen, sa m ap di a se yon bagay tout moun konnen deja, se pa yon sekrè pou pèsòn, m toujou di l, premye madanm mwen se yon fanm m te renmen anpil, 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 anpil. Nou vin pa ansanm ankò. Pa gen moun ki janm konn non l. Pa gen moun ki janm wè poste foto l. Se yon bèl fanm. Nou pa ansanm ankò, se fini. Chak moun fè chemen yo. M pa gen pou m bagay li. Manman premye pitit fi m nan. Li se youn nan moun ki te dèyè tout sa nou wè dezòd pitit mwen fè a. Ok? M Ayiti, m Ayiti, m wè l toutan, m konn kote l rete, m konn kote l al travay, l ap travay. A plizyè fwa m gade l, m gade l m souke tèt mwen. M di sa fè pitye. Ayiti m di w. Ayiti m gen mwayen. M gen mwayen materyèl, m gen mwayen finansye, si m ta vle fè yon moun mal pou m pa fè l. Men, lè move kote a, lè mal la vle antre nan laplanta, m chita m oubyen m kanpe nan yon miwa, m gade, m di laplanta, tu n'es pas ce genre de personne. Non. Ou pa moun sa a. Resezi w. M pa moun sa a. Tip de moun mwen ye a, m pa ka yon asasen. M pa ka yon kriminèl. M pa ka yon tueur. Moun mwen ye a, moun mwen fèt la, pou moun mwen ye a m pa ka sa. Lè m gade sa m andire, sa fanmi m andire, pa rapò a yon timoun ki dezobeyi paran l pou l al pran libète l, epi manman l bakòp li, manman l, epi manman l bakòp li, epi manman l bakòp li, m di, you know what, m gade, m gade, se yon bagay fasil, dans un clin d'œil, M te ka kraze anpil bagay. M te ka fè anpil dega. Mais je me suis dit, Laplanta, tu n'es pas ce genre de personne. Ou pa moun sa. Ou pa ka moun sa. Ou pa fèt pou moun sa. Se maîtrise de soi sa. Se dépassement de soi sa que j'ai. Pou kantite mal moun fè m Ayiti. Nèg voye m al fè aksidan, nèg vòlè ekipman m, nèg sezi ekipman m, nèg bay kout lang, nèg fè sesi, nèg fè sela. J'avais le moyen matériel, j'avais le moyen financier pou m fè anpil dega. Men m pa itilize sa mwayen m genyen pou m fè mal. Paske mal la ap tounen nan mouda w kanmenm. Se sa. Se sa wi pou moun konprann. Kèlkeswa mal ou fè a, le mal vous revient tôt ou tard. Mwen fè depasman sa a, m dòmi anpè, m sikile anpè, m manje anpè, m fete anpè. Ban m vini nan bagay Shabba, sa se te yon parantèz m fèmen l rapid vit. Shabba Sendomeng, nou wè videyo ke m te pibliye, nou wè l sou tout rezo sosyo kote Shabba t al pèfòme nan T-Vice. Enfòmasyon ke m genyen se ke, enfòmasyon ke m genyen, se ke Shabba te nan VIP an, semblerait, m bay li o kondisyonèl, m bay li o kondisyonèl paske m pa konfime sa avèk Shabba oubyen Madan Shabba. Shabba te nan VIP an, epi Madan Shabba te avèk Jeff, M ap pale de jou T-Vice sa, vandredi alò. Epi, epi, yo genlè t ap bay Shabba cho. Yo genlè ap fè cho off oubyen yo t ap target Shabba. Shabba, li menm, pou l replike, donk, li pran mikwo l, li takle Madan Shabba. Nan sans, nan videyo nou te wè, e, kot Madan Shabba, epi piblik la reponn, L al kon. Nou konn kisa l te ye deja. Donk, pa bezwen repete, nou konn kisa l te ye deja. Right? Donk, se la bagay la kòmanse pran yon lòt anplè. Yè, nan festival la, mwen resevwa enfòmasyon fè konnen ke moun ki te nan VIP menm, paske m gen anpil zanmi anba. So, nan òganizatè k ap fè festival yo, bon, se zanmi m, gen anpil zanmi nan festival la, donk mwen menm, ane sa m pa nan okenn festival, pou de rezon pèsonèl, paske m gen bagay m ap jere, m pa nan festival ditou, ane sa ditou, donk, m te chwazi pa al nan festival la. Dayè, m pa gen tan, m travay mwen, etsetera, bon, m pa gen tan. Brèf. Epi, Epi, Shabba rele m yè swa. Pèsonèlman, Shabba rele m. Ok? Paske yè m t ap sòti, m t ap al nan Roody Roodboy Jacksonville. Misye t ap jwe yè swa, m te sipoze la. Donk, nan kouri ale, prepare m, Shabba rele m, nou fè yon 3, 4 minit ap pale ansanm. Pou Shabba di, pou l di m egzakteman sa k te pase a. Shabba di m ke se pandan l ap pase, madanm ni, bon, m pa di ex madan Shabba non, paske yo toujou marye, se madanm ni. Ok? Madanm ni, yo separe men yo toujou madanm. Ok? Madanm mari. Madanm ni voye yon kleren nan zye l. Epi, pa sipriz, Jeff vide kou sou li. E Jeff arive kase chèn ni, yon chèn, misye di yon chèn ki vo 3, 4 mil dola ameriken. Jeff kenbe chèn ni nan men l. M fèk sot jwenn enfòmasyon talè a ki fè konnen ke Shabba ekri m menm, li di m ke y arete Jeff. Jeff nan prizon depi yè swa. Maten an la, Shabba avèk plizyè moun abiye an ble, etsetera, yo ale nan prizon an. Madan Shabba vin gentan bay kòb pou ta lage Jeff. Ok, semble-t-il ke yo transfere Jeff nan pi gwo prizon, Sendomeng. Donk, gen anpil moun ki vini avèk rad blan, k ap di jistis pou Shabba. E enfòmasyon ke m rive jwenn, se ke Jeff deklare, tande, bon enfòmasyon, Jeff deklare nan figi Shabba talè a la nan prizon an, li di Shabba, non sèlman l ap koupe madanm Shabba, men l ap koupe pitit Shabba yo tou. Menm si nou nan gè, gen bagay yo pa repete. Timoun, se timoun, timoun pa nan gè. E nou konn sa deja, nou konn pozisyon m sou kesyon bagay timoun. Nan, la, se depase. Bon, m pa pral twò kòmante sou sa, se ke, tou senpleman, m pataje enfòmasyon sa, ki fèk sot di la, ki fèk sot tonbe la. Bon, mwen menm, kounye a si nou mande m ki avi m pa rapò a tout sa k ap pase la. Premyèman, Shabba fè erè, Jeff fè erè. De ekip moun yo fè erè. Premyèman, ban m bay erè Shabba fè. Ou se yon pèsonaj piblik, ou se yon atis. Oh, I'm sorry, I'm tired. Premyèman, ou se yon atis, ou se yon pèsonaj piblik. Lè w se yon atis, lè w se yon moun ki popilè, ou pa menm moun a moun, a tout moun. Sa, anpil moun pa konprann. Lè w se yon atis, lè w se yon pèsonaj piblik, ou pa menm moun a tout moun. Ou se yon sòt d'elu. Ou se yon sòt de privilejye. Ou se yon privilejye, an kèlke sòt. An kèlke sòt, wi, ou se yon privilejye. Donk, konpòteman w, atitid ou, li enpòtan. Anpil, anpil, anpil. Se la rezon pou lakèl, pa egzanp, si m pran yon fanm, li fè bouzen sou mwen, oubyen li fè yon bagay, li vin site non laplanta, l ap fè bwi paske se laplanta. Menm jan dosye pitit mwen an te fè anpil bwi paske se pitit laplanta. Valè pitit e pitit pastè ki nan prizon, valè pitit e gwo gwo chèf ki pa koni men ki nan prizon. Li pa fè bwi paske se de moun ki pa koni. M pa konn si n konprann sa m ap di nou an. Donk, lè w se yon moun ki koni, lè w se yon moun ki popilè, lavi w frajil. Tout bagay frajilize. Tout bagay ki otou de ou menm, yo frajil. M pa konn si n konprann sa m ap di nou an. So, moun w ap frekante, fò w trè pridan. Jan w ap abiye, fò w trè pridan sou fason w abiye, sa w ap di, jan w ap konpòte w nan sosyete a, li gen yon sòt de repèkisyon sou ou e tout fanmi w, tout antouraj ou. Si e pa t Shabba, sa pa t ap fè okenn bwi, paske se Shabba. Donk, erè Shabba, pou mwen menm, li kite a madanm ni, Shabba pa t oblije ekri yon lèt ba madanm, nan. Ou pa oblije. Lavi w rete lavi w. Ke w atis, ke w pa atis, depi w popilè, moun ap toujou vle konnen de vi prive w. Se menm jan de mwen. Li nòmal pou moun chache konnen de vi prive m. Se mwen k konn kijan pou m jere sa, mwen k konnen pou mwen fèmen lavi m pou moun pa antre ladan l. Men depi w se atis, moun gen dwa antre nan lavi w. Men li fèt Ozetazini, li fèt Kanada, li fèt patou ayè. Se nòmal. Men sepandan, se ou menm ki konn kijan w ap jere vi prive w. Si w kite vi w, bare pòt lavi w ouvri, moun ap antre chita, kaka, pise, fè sa yo vle. Li nòmal. Sa se youn nan erè Shabba fè, li pa t bezwen ekri okenn lèt pou di bon madanm ni, li a madanm li yo kite. 1. Dezyèmman, Shabba gen dwa jwe a madanm ni. Shabba gen dwa jwe a madanm ni. Voice note yo, man kès lage yo, man si se Shabba t lage yo, man si se madanm li t lage yo. Se menm jan anpil fwa nou te tande voice note kote m t ap joure pitit mwen. Pitit mwen menm ka joure wi, pa gen moun ki gen dwa di m pa joure, m gen dwa joure. Kiyès ki ka di m pa joure? Lè yon bagay fè w mal, w a joure. Ke se fanm, ke se mari, ke se pitit, ke se bagay, w pa joure lè w fache. Lè w renmen yon moun, li fè w mal, ou pa fache. Li nòmal. Lòt erè Shabba fè, se ke Shabba vin, nan sans ke Shabba vin popilarize madanm ni. Lè ou se moun ki popilè, si w konnen w pa ka jere moun popilè, ou pa fè moun nan popilè. Se Shabba k fè madanm ni popilè. Gen anpil relasyon n ap gade sou rezo sosyo, medam e mesye, nou wè moun ap fè bèl foto, bèl videyo pou montre kòmsi ils sont heureux, ils sont genre, ils sont amoureux. Se fo. Anpil fwa ou konnen yon fanm, fanm nan ap egzije w, ah cheri fò nou fè foto, fò nou fè videyo sou rezo sosyo, bagay sa yo fò nou ofisyalize relasyon kòmsi rezo sosyo se li menm ki rann tout relasyon ofisyèl. Anpil fwa moun nan fè li genyen yon bagay, li gen yon rezon kache. Ça se peut que se ex li bezwen fè wè. Ah wi. Sa m ap di a mwen menm, je sais de quoi je parle. Je sortais avec une dame, ça fait plusieurs années, je sortais avec elle. Et puis, ça s'est mal terminé. Puis, li bezwen fè m wè ke li ka gon nèg, li pran yon nèg, li kouri al marye avè l. Maryaj la pa dire 1 an. Kaka voye. 2 moun sa yo enmi jire, pandan se tan dam nan toujou zanmi m. Elle voulait genre me prouver qu'elle pouvait avoir un mari, un homme chez elle, etc. Ça n'a pas duré 1 an. Donk tout bagay kraze. Anpil relasyon n ap gade sou rezo sosyo, se parantèz mwen ouvri wi, se pou fè moun wè, se pou montre ke y ap byen pase, y ap byen mennen. Pandan se dan la reyalite, se fo, se konplètman, se archi fo. Se archi fo. Brèf, m fè parantèz. Dezyèm erè, jan m di talè a, Shabba pa t nesesèman bezwen rann madanm ni popilè. C'est toi l'artiste. C'est toi l'homme populaire. C'est toi l'homme fameux, kòm nenpòt jan w ka rele l la. Men ta femme. Wè sa t rive Shabba, mesdames et messieurs. Sa t rive Shabba, gen de nèg li p ap janm rive nan mizik sa. Ditou. M ap pran plizyè egzanp. Li p ap janm rive Pipo, Pipo Klass. Pipo, m al kay Pipo deja. M al kay Pipo deja, m wè madan Pipo. Nan aswè, m al nan bal Klass, m wè madan Pipo. Nan bal, m wè madan Pipo, m pa menm sonje si se madan Pipo. Tèlman se pa yon moun ki sou moun. Se pa yon moun ki sou moun. Depi yon moun w ap pran fanm ki sou moun, y ap fè w wont. A wi! Gen yon fanm ki sou moun anpil. W a fanm nan la, li gentan bezwen zanmi tout zanmi w. Li gentan bezwen telefòn zanmi tout zanmi w. Depi yon nèg ou atis ou popilè, fanm ou pa dwe sou moun. M pa di madan Shabba sou moun, e pa sa m di non. Paske m pa konn fi an, m pa pral pale de fi an, m pa konn anyen de madan Shabba, m pa pral pale de li. M ap pale dans le sens général. M di ke gen moun sa p ap rive. Sa p ap rive yon nèg tankou Richie. Sa p ap rive yon nèg tankou, m pral di kiyès toujou, sa p ap rive yon nèg tankou Richard Cavé. Sa p ap rive yon nèg tankou Mayko Guirand. Sa p ap rive yon nèg tankou Roberto Martino. Sa p ap rive yon nèg tankou Pouchon Duverger. Kiyès ankò? Pi fò atis yo. Anpil fwa nou wè, nou toujou bezwen konn manman atis yo. Pa gen pwoblèm pou nou konnen yo non. Men, se atis la, se pa madanm ni. Paske madanm ni, pitit li, rès fanmi an, se tout yon chèn, men yo chak se yon mayon nan chèn nan. Men tout mayon se mayon fèb yo ye. Anpil fwa moun nan bezwen rive sou ou, li pap ka rive sou ou, paske ou, sa se pe ke ou fò mantalman, ou fò. Men moun sa yo menm ki pa atis lan, ki pa konn pran frap, Yo pase pa yo menm pou rive sou ou. Gen anpil moun se pa fanmi m yo pase pou rive sou mwen. Paske mwen menm, mwen deja, mantalman mwen deja solid. Nenpòt sa yon moun di sou mwen pa rive sou mwen. Nenpòt sa w fè pa rive sou mwen. Depi w pa frape m fizikman, ou pa kraze biznis m afè m, tout sa w di se kaka k ap fèt. M pa konn si w konprann sa m ap eksplike nou an. Sa se dezyèm erè Shabba fè. Twazyèm erè Shabba fè, Ou pa fi ankò. Ou pa fi ankò. Sa se ke ou toujou renmen l. Lanmou, ou pa chwazi moun pou renmen. Lanmou se yon bagay ki pi fò. Epi, se bagay ki pi fò kèk ka genyen. Ou al renmen moun ou pa sipoze renmen, ou al renmen moun ki pa ta menm dwe janm nan lavi w. Lanmou ap pale dans le sens général. Lanmou an jeneral. Lanmou Se rete w rete w wè w renmen. Pa gen oken mal a se Shabba renmen madanm li. Pa gen anyen mal nan sa. Ok. Men fò w konprann defwa tou fò w reyalist. Fò w reyalist. Ou ka renmen yon moun anpil, moun sa pa bon pou ou. Ou ka renmen yon moun anpil, fò w ka wè moun nan pa renmen w. Ou ka renmen yon moun anpil, fò w wè moun nan pa bezwen w. Ou ka renmen yon moun anpil, fò w wè moun sa pa bon pou sante mantal ou, pou sante finansyè w, etc. Mwen toujou di sa, m ap repete l ankò. Lanmou pa janm sifizan pou 2 moun fonksyone, pou 2 moun viv ansanm. Nan. Ka gen anpil lanmou, men nou pa ka ansanm. E anpil fwa gade pou wè 2 moun ki trè renmen yo pap janm ka fonksyone vre, yo pap ka janm ka viv. Fò lanmou an, fòk li on ti jan balanse. Fòk gen youn ki pi renmen lòt, fòk gen youn ki mwens renmen lòt. Sa m di nou an se eksperyans. Se eksperyans. Nou mèt kwè m son nèg ki trè eksperimante santimantalman. M son nèg ki gen anpil eksperyans nan bagay lanmou, nan bagay fanm. Nou mèt kwè m. So, E twazyèm erè m jan m t ap di Shabba fè a se ke ou pa avèk madanm ou ankò, tu la laisses tranquille. Tu n'as pas genre lè w sou stage ap tire pwen, ap mande m lajan pou peye kay, ça reste entre toi et elle. Li mande w lajan, paske li ka mande w lajan, li gendwa pa gen kòb, nèg la avè l la, etsetera. Se ou di bon, m pa avè w ankò, m p ap peye kay, m p ap dis, m p ap dat, ça reste là, c'est fini. M ap pran yon egzanp. M ap pran yon egzanp. Tande, m vle nou tande byen sa m ap di a. An nou pran Yves, ex mari Blondie. Misye son nèg klas. Son nèg pou nou bat bravo pou li. Malgre tout kaka nou wè Blondy fè, Blondy pale l mal live. Bon, Blondy son zorat. Son fanm woy woy, son fanm san klas. Nou tout konn sa deja. Menm si nou joure anba live la, sa pap rive, sa pap di m yon merd. Nou joure, nou joure alò. Nou joure, nou joure. And m still mwen. So sa m ap di, m ap di l. M ap di l e n ap tande l. Nou pa janm tande Yves di on bagay mal de Blondy. Kòmsi nou panse Yves, sa pa fè l mal, li blese. C'est un homme blessé. Li te ka reyaji tou. Li te ka di nenpòtekwa, li t ap fè anpil views, li t ap gen anpil views tou. Paske se le mari d'une femme populaire. Blondy est très populaire. Donk, si mari l pral pale de Blondy, de li, l ap fè anpil views. Donk, ça ne l'intéresse pas. Avoir des views, des likes, ça ne l'intéresse pas. Donk, il n'a pas, genre, à parler de son ex-femme, de ses enfants. Non, il a gardé le silence. Ça, c'est un homme classe. Se sa, se la anpil, e la m di w bat anpil moun nan nou an, nou pa janm, èske gen anpil fanm m pase, èske n janm wè m pale de ex, m pa stil moun sa. Menm jan dam nan, nou wè ki monte, ki toujou ap joure m, èske nou janm wè m site non l? Dam nou toujou ap di flanbe flanbe nèt la. M pa janm site non dam nan. Se nou k mete l, m poko janm, nou poko janm ka on jou di m te site non dam nan, m poko janm site, se nou k di se li. Se nou, m pa janm site non l. M pa site non moun m te nan relasyon avè l, m pa nan pale de moun m te nan relasyon avè l, peu importe sa fini byen, sa fini mal. M pa stil nèg sa. M pa konn si n konprann. Se matirite sa mwen genyen. Menm si plen fanm m t avè nou pa zanmi ankò, yo toujou sou paj mwen. M pa pral, yo gen anpil ki fè m bagay mal. Gen anpil ki derespekte m. Gen anpil ki derespekte m. Men m pa pral monte sou rezo sosyo pou m pataje videyo oubyen foto m te entimite. Sa se bagay kokorat. M pap janm desann nan nivo sa. Non. Jamè! M pito gade sa m tire la men m pap janm fè bagay konsa monchè. Donk, jan m t ap pale an, Yves s on nèg de klas. Malgre tout lè l ap gade Blondie avèk D-Perfect k ap bo, k ap fè kaka, k ap fè radòt, sa fè l mal. Paske l te renmen madanm li. M pa konn si n konprann. Men, li pa kite sa, move, move, move foto, videyo l ap gade yo, li pa kite yo afekte l pou l pèdi kontwòl tèt li, pou l monte sou rezo sosyo, pou vin ap pale kaka sou Blondie. Li fè depasman de swa. Se sa m t ap pale tout o debi de videyo, de live m ap fè la, depasman de swa ke mwen genyen, malgre mal pitit mwen fè m fè m fè fanmi m, fè fanmi m andire, malgre tout bagay manman l fè, mwen te ka fè manman anpil mal, malgre m te gen mwayen, m pa kite sa. M pa kite sa pran kontwòl mwen. Mwen pran kontwòl sa. M di Laplanta, ou pa ka yon tueur. M di Laplanta, ou pa ka yon asasen. Tu n'es pas ce genre d'homme. Se kontwòl sa. Se maîtrise de soi sa. Shabba pa genyen. Se kontwòl sa, se maîtrise de soi sa, Shabba pa genyen. Fi an kite w, fi an chwazi nèg li, ou gen 2 pitit avè l, vous vous entendez, vous vous entendez, pou konbyen kòb w ap bay, si m ap bay 100 dola, egzanp, m ap bay 100 dola, m ap bay 200, m ap bay 500, m ap bay 1000 chak mwa, nou aranje nou, vwala, vwala, ban m bèk a 40 sa m ap voye l, kijan m ap voye l, etsetera, nou fini. Nou oblije nan tire pwen, depi youn nan tire pwen pou bay lòt, e paske nou youn toujou bezwen lòt. Twòp, twòp, kiyès ap soufri jodi a la vrèman? Ban m di nou kiyès ki plis ap soufri la. E timoun yo wi. E yo menm ki plis ap soufri la wi. Tout bagay ou wè gen batay ant Shabba e Jeff la. Claudia pap ret a youn non. Nou mèt kwè mwen. Claudia ak Jeff ap kite. M klè sou sa. Donk, donk, batay pou fanm, se gwo koze. Men ban m di nou bagay. Gen anpil bagay nou konn wè k ap pase an Ayiti sitou, e pwoblèm politik, gen anpil pwoblèm nou konn wè politisyen ak politisyen ap batay. E pou fanm wi. E pou fanm wi. Fanm jenere, kreye anpil konfli. Sitou konfli initil. Pa egzanp, m gen yon bon patnè m Ayiti, yon bon patnè m. Yon bon patnè. Bon, misye te bon patnè m. M byen ak madanm misye, ak manman pitit misye. M byen avè l jiska prezan m byen avè l. M gen yon fanm m t avè l, misye rele fi an, misye di fanm nan, tout fanm m t avè yo, m tcheke. Misye bay fanm nan yon pakèt pawòl sou mwen. Ok. Sa k bon, fanm yo toujou vin di m tou, lè nèg yo bay tripotay sou mwen. Misye bay yon pakèt pawòl sou mwen. Mwen m se yon nèg, erezman, depi ou voye kaka, m ap fè w manje kaka w la, a e klè. Misye bay yon pakèt tripotay sou mwen. Mwen menm m se yon nèg ki flannè. Madanm misye pa janm konnen. Bagay ki prèske genyen nan, madanm misye pa konn si m pa byen ak misye. Madanm misye sou WhatsApp mwen, nou toujou ap pale. Li pa janm konn si m pa byen ak misye. E m pa janm di l ki bagay misye konn fè, chawony misye konn fè. Non. Flannè, yon flannè se tout yon package. Se pa paske w flannè, E pa paske nou konnen yon nèg, m toujou di nèg sa, wè lè w flannè, se pa abiye ki fè flannè, e pa met bon pafen, bèl soulye fè flannè. Se tout yon package. Edikasyon, konpòtman, atitid, etsetera, etsetera, fè w flannè. Mwen menm, m gen nèg, kòmsi, madanm yo, kòmsi, m konn ap pale a madanm yo, m konn ap pale a madanm yo, m konnen nèg yo a lòt fanm. M pa janm di yo, cheri, men mwen mare w a lòt fanm. Non, sa pa fèt. M ap ba w pawòl pou m konvenk ou. Ki mele m mare w? Mare w pa enterese m. Si w aksepte pran pawòl, m ap ba w pawòl. Men m pa pral pale mal de mari w, mari w dis, mari w dat. Ki mele m? Se la anpil nèg tonbe. Motherfucker a, l al bay tripotay sou mwen. Pandansetan, madanm li toujou zanmi m. E madanm misye pa nan kaka a misye. Madanm misye se moun ki ka kenbe misye, bat misye, kraze machin misye. Li fè l deja. M pa janm di fi a anyen, m pap janm di l anyen. M fè depasman sa a. Paske m se yon flannè. Flannè a, jan m di an, se pa abiye m ki fè m flannè sèlman. E pa met bèl pafen fè m flannè sèlman, e pa paske m konn li k fè m flannè. Non, se konpòteman m. Anpil fwa nou di, a, Laplanta renmen zen. Zen an paske nou renmen, zen an se showbiz li ye wi. Se pou anime nou, se pou nou kenbe nou update wi. Men gen bagay m pap janm antre ladan yo paske m son flannè. Brèf. Donk, bagay Shabba a, medam e mesye, li depase yon nivo la ki pou mwen menm egzajere dan le sans ou sa pa vo lapèn. Sa pa vo lapèn pou nou rive la pou prizon, goumen, poukisa? Bagay sa se bagay ki gen lanmò ladan. Paske mwen menm, mwen menm, Laplanta, mwen menm, m pa konn vòlò, m pa janm antre kay moun san w pa envite m, m pa konn fè sa k pa sa, yon nèg ou chwazi ban m kou, menm si se yon kou an lach, menm si se yon moun ou fè vin ban m kou an, Si pa genyen, m pap jwenn jistis. Men si genyen, m ap jwenn jistis. Klè. E kèlkeswa kote w al kache a, kèlkeswa kote w ap viv la, m pa ka pou w m ap pran yon moun otou de ou menm. Klè. Granmoun pa bay granmoun kou. Mesye, nou an 2022. Nou tout se de moun ki nan trantèn, karantèn avanse. Nou nan, n ap viv nan yon monn ki trè konplike, yon monn ki trè difisil. Nou gade jan lavi an vin chè, trè chè, gaz chè, manje chè. Pa mande Bondye si w gen pitit, w ap peye kay, w ap peye machin, w ap peye asirans, yon pakèt asirans, tout tip dasirans. Timoun pou al lekòl, kouran pou peye, telefòn pou peye, si w gen paran sou kont ou, gen fanmi sou kont ou. Lavi an anpil. Lavi an konplike. Eske pou moun kite tout sa w gen pou jere, kounye w pral batay. Batay pou fanm. Se poutèt sa tou anpil fwa nou pa wè m sou rezo sosyo, nou di a misye fini. Pito nou panse l, pito nou panse l konsa ke m ap jere bagay ki pi enpòtan. Pa gen pwoblèm nou panse ke m fini, paske nou pa wè m chak jou sou live sou Facebook. Se yon ilizyon anpil moun ap vann nou sou rezo sosyo ke y ap byen viv, y ap byen, tout moun sou rezo sosyo rich. Tout Ayisyen sou rezo sosyo rich. Mwen menm m prefere nou panse m fini, olye ke m ap viv yon vi ki fos. Non. Paske, ke w vle w pa vle, medam e mesye, sa se ti konsèy m ap ba nou, lavi ap vin pi chè. Yon moun sa ranje w gen kòb, e kòb ou genyen, e kòb ou genyen pou w kapab pare kou k pral vini yo, paske lavi an, lemonn ap vin pi difisil o jou le jou. Wi, se vre ke youn, de, twa, kèlke nan nou ka vin gen mwayen finansye pou nou kapab woule yon bèl machin, rete nan yon bèl kay, vwayaje. Men lavi a pap janm vin fasil. Lavi an trè difisil. Donk, nou pa konn konbyen tan n ap viv pou maladi k ap vin jwenn nou la. Maladi y ap fabrike nan laboratwa, maladi natirèl, vye manje n ap manje ki fè konbyen tan stoke. Yow! Aksidan! Bon kounye a men gade Ayiti kounye a la nou youn pa ka al nan peyi nou. Nou tout nou kite Ayiti, nou tout ta renmen al Ayiti. Men bandi pran peyi an. Politisyen kraze peyi an. Konbyen kantite Ayisyen ki gen 30, 40 an k ap viv deyò peyi an, ki ta renmen tounen nan peyi yo. Anpil Ayisyen k bati Ayiti, gen bèl kay Ayiti, machin yo pake Ayiti. Yo pa ka viv Ayiti. Èske kounye a nou ka kite tout bagay sa yo pou n al nan goumen, pou al nan prizon? Poukisa poutèt fanm? E poutèt fanm li ye. Shabba pat bezwen, wi Shabba blese. M te di Shabba sa tou lè l te rele m nan, lè n pale a. M di Shabba, m konnen w blese. Menm jan tou, j'ai été blessé. Lè pitit mwen te fè sa l te fè a, m te blese tou. M te trè blese. Men m se yon nèg ki fò. J'ai, bon m di, j'ai tenu. J'ai tenu. Ah oui. Et j'y tiens encore. J'y tiens encore. Anpil nan nou, anpil nan nou, nou gon ti nyès, nou gon ti neve, nou gon frè, nou gon kouzen, swa ki mouri mal, swa ki nan prizon, swa k ap fè kaka. Men, chak moun chwazi fè sa yo vle, kite yo fè sa yo vle a, pi devan, y ap di, gèt! Entèl avait raison. Men jodi a la kounye a, Shabba pran kou, Jeff pran kou, Madan Shabba, yo wè l on jan nan sosyete a. M pa konn si w konprann. Kounye a pitit Shabba, m pa konn si w konprann. Kijan timoun sa yo pral viv? Timoun yo se Etazini yo fèt se vre, men pi fò ta men papa yo la. Paske gen anpil fanm, yo itilize sistèm nò ameriken yo mal anpil. Nan sans ke, anpil, anpil fanm Ayiti tou. Paske yo gen yon pitit a yon nèg, yo vle fè nèg la mache. Mwen menm, e pa bagay konsa. M gen pitit sa, ou vle m wè l, m wè l. Ou pa vle m wè l, sa nan mouda w. Lè l gran, si l vle konnen m, l a konnen m. M klè sou sa. Paske menm timoun sa jodi a, w ap tiye tèt pou li an, se li menm ankò, si w ranse ka fè w pouri nan prizon. A pa pitit mwen m te antre l isit, m te ka kite l ap manje kaka Ayiti. M te ka kite l ap manje kaka manman l Ayiti wi. M di non, m pran pitit mwen antre isit. Ebyen menm pitit sa, si m pa t fè afè m dwèt, li te ka fè m pouri nan prizon. M pa konn si n konprann sa m ap di nou an. Ebyen, on moun fè sa w gen pou fè, aranje w fè sa w fè a dwat. Aranje w fè sa w fè a byen. E pa kite mal, mechanste lèzòm fè w vin moun ou pa t destine pou ye. Tande byen sa m di a. Nan tout sa m di yo, m vle nou kenbe sèl fraz sa a. Nan tout sa m di yo, bliye yo. Men fraz sa a, pa bliye l. Pa kite mechanste moun, pa kite engratitid moun, pa kite rayisman lèzòm fè w vin moun ou pa t destine pou w ye. Ou pa t destine pou yon mechan, pa mechan. Ou pa t destine pou yon asasen, pa asasen. Ou pa t destine pou te yon, pou te yon, kòman m ta di sa, yon kriminèl, pa vin yon kriminèl. Paske tout sa w fè, l ap tounen kont ou menm. Mistikman, m pa pale mistik, m pa pale de, e pa maji non, mistikman, kosmikman, tout sa w fè, ça vous reviendra. Otomatik. Ça peut prendre du temps. L ap vin sou yon fòm, w ap menm konn si se sa l ye. Donk, tout w ka evite fè mal, evite fè mal. Tout w ka fè plis byen, fè byen. Mwen m gen anpil, defwa m konn pa wè. M konn nan yon sitiyasyon, m gon bagay m bezwen regle, m poko wè kijan m pral regle sa. E m son nèg ki toujou, lè m vle fè yon bagay, ou fini? Thank you. Thank you. Wi, talè. Thank you so much. Alright. Right, it's good. Depi m ladan? Alright, thank you. Wi. Tande wi. Kèlkeswa sitiyasyon ou ye, pa kite sitiyasyon mennen w, se ou pou mennen l. Jan m t ap di talè a, m konn yon sitiyasyon m pa wè anwo, m pa wè anba. M toujou konfyan. M di, ok, s on etap. S on etap. Sa fè pati de lavi, s on etap. L ap pase, e l ap pase. Pa kite kèlkeswa sitiyasyon w ye jodi a, petèt ou ka pa, ou pa ka peye kay, ou anvi gen yon machin, ou bezwen gen yon viza, ou anvi gen yon pitit, fwaye w tèt anba. S on etap. Pandan w nan etap la, kounye a se ou konn ki atitid ou pral gen pa rapò a etap sa a pou pase l. Pase l lan se youn, men fò w pase l byen. Ou ka pase l mal, ou echwe. Ou ka pase byen, ou sòti ladan l, ou pran lòt etap. Paske w sòti nan pwoblèm jodi a, w ap tonbe nan lòt pwoblèm. La vie est faite de problèmes. Si lavi a pa t gen pwoblèm, li pa t ap gen sans. Donk, medam e mesye, sa k rive an, mwen konprann Shabba. Mwen menm, si j'étais dans sa situation, m t ap blese tou. M t ap vekse, m t ap fache, m t ap an kolè. Men Shabba li gon part de responsabilité. Chak erè yon moun fè, yon moun ou konnen fè, pa non sèlman pran l pou fè blag oubyen ou kontan, men atravè leurs erreurs, ou kapab aprann yon bagay pou w jere tèt pa w nan tèl sitiyasyon w ye. Yes. Ok? So, pou nèg, ti mesaj sa pou nèg k ap fè kaka pou fanm. Pou nèg k ap rale zam pou fanm. Pou nèg k ap bay kout lang pou fanm. Pou nèg k ap batay pou fanm. Sa son egzanp li ye. Si nou wè Shabba, Shabba bay kòb, Shabba met fanm nan chita, fanm nan pa, fanm nan pa vle Shabba. Donk sa pou montre ke fanm e pa sèlman byen materyèl yo bezwen. Si w mande m kisa fanm ap chache, m pa konnen. Men fanm toujou ap chache yon bagay. An jeneral. An jeneral. M gen anpil bagay pou m di nou, m gen anpil bagay pou m pale avè nou. Kòm mwen se moun, se dènye tan mwen trè trè okipe, m trè okipe onètman. M ap gen pou m live trè souvan, n ap gen bagay anpil bagay pou n pale. Gen anpil bagay m ap fè nou konprann, gen anpil bagay m ap fè nou wè. Sitou sou lavi m. Sou sa m andire, gen anpil bagay nou ka aprann. Gen anpil bagay nou ka aprann. Sa k rive Shabba a, c'est une leçon à apprendre. Èske madan Shabba an tò? Li gen part de responsabilité pa l. Men m pa pral blame ni a 100 pou 100. Non. Èske Shabba gen pa l? Wi, m pa pral blame Shabba a 100 pou 100. Èske Jeff gen pa l? Wi, m pap blame li a 100 pou 100. Sepandan, erè Jeff fè, Jeff pa t dwe antre nan tout lojik sa. Se madanm a mouche k ap batay, ou menm ou fè bak. Step back. Ou fè bak. Okontrè, ou mete dlo sou dife ant li menm a mari l. Paske konfli an, l ap afekte w to ou ta. Se menm jan yon nèg, ou pran yon fanm, epi ou vin a fanm nan ou vin konnen nèg la, ou konn fanm sa t avèk tèl nèg epi w ap vin gonfle kò w. Ex fanm nan ou pran nèg la pou enmi w. Nèg la pa enmi w. Banm ba nou egzanp anvan m ale, paske m pral manje la, banm ba nou egzanp. Je sortais avec une fille, se, m ap di, se te o Canada. Banm di nou sa manmzèl fè m. Li pral gade videyo a, m konnen. Men m pap janm site non l, jamè. Tande byen. Banm di sa l fè m. Men, nou pa t vin nan relasyon ankò, men nou te rete de trè bon zanmi. De trè trè bon zanmi. Nou toujou pale prèske chak jou, nou toujou ap fè deba, deba entelektyèl, etsetera. Ok? Epi, li gen yon nèg avè l Ayiti. Yon nèg ki te nan gouvènman, gouvènman. La, avèk misye. Epi, pandan l avèk misye, l ap eksplike m bagay. Oh, misye nan mouda l, misye ap fè l vin Ayiti, misye this, misye that. Oh, misye genlè bezwen rezidans Kanada. Bon, bouche. M di, ah, si w renmen nèg la, ba nèg la rezidans la menn. Sa k pase? Si w renmen nèg la, fè chwa w, a ou menm. Bon, ba nèg la rezidans ki mele m. Konprann? Ok. Men m toujou ap pale, nou toujou ap pale.